Bonswa, kòman w ye? Bonswa. Talè, ban m tounen rele w plè. Wi, M pa konn si m deranje w nan sa w t ap fè a, men yon bagay m t ap mande w, silvouplè. Sa l ye la? Ou ka fè m kado 100 goud, silvouplè? 100 goud? 100 goud pou fè kisa? Non, m grangou, m ka mande w 100 goud pou m ka achte bagay m manje. Ou grangou? Kisa 100 goud ka achte? Se 100 goud, w pa ka mande plis. Tèt chaje e timoun tankou w, kot paran w? E pa kòb la m pa genyen non, men avan tou, ki laj ou? Mwen m gen 16 an. 16 an? Tèt chaje, m pap kapab paske ou konn peyi a pa bon, m pa timoun yo e si paran w te avè w, m te ka malerezman, dakò? Wi ok, m gade. Ok. Kèt, li di m li grangou. Petèt li gendwa pa t manje depi nan maten. Konsa tou depi yè? Kèt, ban m fè l kado 1000 goud tande menn. Ey, gade non, pitit. Men non, kòm ou te di m ou grangou, chanje ide, de tout fason, men ni w achte bagay pou manje. Anmwey, men mesye a ofri m lajan. Se la m pran nan. Se la m pran mesye. Wè la pa gen pou manke menm. Nou gen prèv tout bagay n ap flex.